12 kabrit. Konbyen poul? 21 poul. Konbyen mouton? 61 mouton. Konbyen bèf? 54 bèf. Konbyen pentad? 110 pentad. Konbyen ravèt? Ah, ravèt m pa ka kontwole yo twòp. Konbyen mouch? Sa m pòv, m pa ka kontwole. Konbyen karapat? Karapat, on 66 wi. E kòman w fè ka kontwole karapat? Karapat pa pou pite. Dèfwa lè w ap panse ak kisa w panse? Panse avèk sistèm peyi a. Sa peyi a fè w? A Sendomeng non, Ayiti. Ayiti fè w? Twòp moun mouri. Poukisa yo mouri konsa? Mesye gwo an tèt yo, se pa ti boujwa yo k ap fè vin Ayiti yo. M santi w zigi pou kamera. M pa zigi non, se ke m konn. Bon jan pou ye. Enben ou sipoze gade kamera. Poukisa pou m gade la? M anba kòd leta. Kisa Jovenel fè w deja? Jovenel pa fè m anyen non, sof mal dirijan e mal dirije. Kisa li te di li t ap fè? Li t ap ba pèp la kouran, manje, bwè, li t ap mete sistèm nimerik. Lè w ka ale, ou ka soti Okap pou ale Pòtoprens, ou pa san lè. E apre, yo menm pa fè? Youn pa fè. Kijan li te di li t ap fè Okap ye? Okap t ap vire tou won, tankou yon boul lò. E Pòtoprens? Pòtoprens se mas lò a menm. E jan. Ah, pa fè m ri mesye. Ya bèl deja bèl deja. Men, e, m pa sonje ki senatè ki ja bèl non. Tout nèg sa yo se vòlò yo ye. E kisa Anèl te di li t ap fè Jovenel? Anèl, Anèl t ap kraze tèt Jovenel, men Jovenel fè ranjman, li gentan kraze pye misye. Sa vle di Anèl nan prizon, se Jovenel ki fè l nan prizon? Natirèlman. Sa ki an tèt peyi a? Jovenel. Jovenel. Ki kote Anèl nan prizon? Penitansye. E vre? Wi. M panse se lòt bò wi. Lòt bò pa ka sipòte nonm sa, yo t ap gentan touye l. Ok. Apre sa, konbyen pitit ou genyen? Pitit, m gen 16. Sa m pran, tout lòt yo m pa konnen yo. Premye pitit la, ki laj li? Li gen 18 an. E dezyèm nan? Dezyèm nan gen 24 an. E ou menm, konbyen ou gen? M gen 12 an. Ok. E madanm nan, konbyen li te gen? Madanm nan gen 8 an. Se vre? Wi. E dènye pitit la, konbyen li gen? Dènye a gen 33 an. Ok. Sa vle di dènye a pi gran ke dezyèm nan? Dezyèm nan? Dezyèm nan te pase malad. Se sa k fè li pase pou pi piti. Li pase pou pi piti. Pou dènye a. Wi. Lè yon moun pa ka grandi, kisa l genyen? Li mal manje, li pa benyen dri. Ebyen ok. Kisa ou ta deside pou di Jovenel? Ebyen sa m ta deside di Jovenel, se bay pouvwa bay Moïse Jean Charles li pou m wè sa Moïse Jean Charles ka fè. Moïse Jean Charles konn travay? Wi, Moïse Jean Charles travay. Moïse Jean Charles gen pou laye bèf, gen pou laye poul. E Jovenel kisa li te gen li te moute pouvwa avè l? Jovenel te vin avè pwopagann bannann, e bannann nan konnya menm malere, menm Jovenel menm pa ka manje yon grenn nan bannann nan. Ok. E Jovenel konnya kote l ye, Ayiti oubyen lòt bò? Non misye a pa gen moun ki konn kote l ye, misye pon tonbe, misye Ayiti. Lè li te fè grèv la, pou kisa li te fè grèv la? Jovenel? Jovenel te fè grèv? Wi. Grèv pou ki? Lè pèp la te pran lari. E pou di m Jovenel, sa w ap di l konsa? Jovenel ki fè grèv la? Pèp la te mande pou Jovenel t ale. Li pa t ale. Se fè ke se li ki fè grèv la. Jovenel ka ale. Paske Jovenel, menm si manda l rive la, li pa prale non. Bagay la twò dous. Ou pa tande se 10 an l ap fè sou pouvwa. 2022 p ap gen eleksyon non. Apre sa, ki kondoleyans w ap swete Jovenel? Èske l byen kenbe osinon mal kenbe? Tenten sa te sipoze ale deja. Kaka. Bay Moïse Jean Charles konkou pou mwen. Se vre, Moïse Jean Charles. Men misye toujou sal, se vre? Non, nèg pwòp li ye, li sal tou. Ok. Li sal anpil. Sa vle di, tout espwa w la se tann w ap tann misye. Moïse Jean Charles. Facebook, YouTube oubyen Twitter, tout nèt chaje ak moun sou yo. 80 pousan nan moun ki gen kont sou rezo yo pase plis ke 6 èdtan pa jou ap itilize rezo yo. E ane sa a, chif la ka moute paske itilize.